Jenny gen dwa gen defo pa l, se vre, men se sè nou l ye. Ou gen dwa pa renmen sa l ap fè, men ou pa ka rayi l. Nou sot nan menm branch trip. Enben, e sa l ap fè yo k fè m rayi l. M konprann ou gen dwa rayi sa l ap fè, men ou pa ka rayi l. Antouka freo, m pwomèt ou ke tout bagay ap chanje, oke? E mèsi anpil pou konsèy. Dayè se ti frè m ou ye, ou pale avè m, m tande, m konprann. E vrèman vre pawòl yo touche m. Ou imajine w, avanyè la, m al wè Andremèn, l ap rakonte m jan mesye l ap travay avè l la mechan. E kòmsi mesye a manje gèp. Bagay li di m ki fè m pa dòmi, li di m konsa li fè yon labouyi, nèg la koule tèt li a labouyi a. Kòman sa freo? Yow, bagay yo grav. Ou imajine w, si m te la mwen menm, sa k te ka pase? Men yow, li reziye l. Li reziye l. Imajine w, Alexandre ba w ti biznis, ret jere ti biznis ou. Ou panse si Jenny te gen yon bagay li t ap fè, mwen menm, m te gen yon bagay nan men m, ou panse manman m t ap nan tout mizè sa a? Humm, pandan w ap pale la, m ta byen renmen mete Andremèn bò kote m wi. Men pwoblèm ki genyen fanmi m egoyis. Yo pap ka viv avèk Alexandre. M pa ta renmen se Alexandre ki pou ba l travay paske sa pral fè twòp pale anpil. Men se pa panse m pa panse avèk vye sè m nan non. Antouka, m pral nan bouda Jenny. Sa l ap fè yo pa bon. Ah freo, ou pa bezwen al nan pale anpil ansanm avè l non. Freo, kite sa non. M pral lakay manzè a la. Dèyè m jwenn manzè, m ap plen bouda l a kout pye. M ap jete tout krèm. Dayè m konn moun sa yo sansib pou krèm yo. M ap kraze tout miwa. Wi cheri. Wi bebe. Se jan m di w lan. E malgre m te kòmanse avèk patwon an, m t ap pale avèk misye, m gen pou m di misye kisa m bezwen fè a pou yo ka, si y ap ka prete m yon bagay, bon m pa konnen kisa yo pral fè, jis m ka reyalize sa m bezwen. Men cheri, tout pwoblèm w ap di m ou gen, ou pa janm di m sa ou gen egzakteman non. Poukisa w pa vin dirèk avè m? M vle pale avè w. M ap gentan di w sa k genyen, m ap gentan di w sa k genyen. Bon cheri, kounye a nou fè yon sèl, poukisa w pa vle pale avè m la? Emma, m ap gentan pale avè w cheri, m ap pale avè w, m ap gentan pale avè w. Sa w gen ou prese konsa? An, Tann mwen! Ke ou di m yon bagay ou pito al di yon lòt moun sa, oswa patwon ou non pa. Ekout, ekout, patwon an deja m avèk li, avè l m ap fonksyone. Ok? Men sa ka rive m di l men sa m genyen, epi si l ka ede m, li ede m. Ah, bon, bon, esplike m, sa w genyen? Di m sa w genyen. Ou vle m di w? Enben cheri, poukisa? Oh Seigneur. Ok, men sa k genyen. Ou sonje m t ap pale avè w de bagay bis. M t ap fè frè m achte pou mwen, bagay. Ou sonje? Wi. Ok. Kounye a la, kòb pou m voye bay misye, alò rès kòb pou m bay pou machin nan, li poko prè. Men m gentan wè machin nan voye foto l ban mwen, bèl bagay, bon bagay, bon bagay. Epi depi machin nan rantre isit, se bon, li pral ede nou, ou konprann? La m oblije m ap mete tout sa m kapab, tout pwa m nan balans lan pou m ka achte machin nan. Men kisa w gen bezwen? Kisa k genyen? Ou vire wi, m te konn pwojè machin nan, men kisa k genyen cheri? Oh cheri, ok. M rete yon rès kòb pou m te ka voye ba yo. Pou sa ou vire, ou tounen, ou vire, ou ban m anpil pale anpil pou sa. Men se nòmal menm. M te ka pa t ko ka di w sa cheri. Konbyen kòb li ye? Lè mwen konbyen kòb la pou fè kisa? Non cheri, m jis mande w konbyen kòb li ye, konbyen kòb ou manke? Non, li pa anpil kòb. Se yon monnen li ye, li pa anpil kòb. Konbyen li ye? Ou bezwen konn konbyen kòb? Men cheri, si w vini pou pale avè m, pale avè m konbyen kòb ki manke, konbyen ki manke bebe? Ok. Anviwon ant kòb pou m ta voye ale avèk dedwànman, li ka nan anviwon 300 mil goud. Enben ok cheri. Pa gen pwoblèm non. M ap ba ou li. Non, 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 Emma, pa fè sa. Men boo, Cheri. Bis la ap itil mwen tou. L ap itil mwen. Si se yon bagay k ap itil ou, l ap bon pou ou, l ap bon pou nou tou. Ebyen. Men m pa ka vle pou w ban m kòb la, sa vle di kisa? Non, m pa vle w ban m kòb la, cheri. Cheri, m ap ba ou l, bebe. M pa vle w ban mwen l. Si se yon bagay k ap itil ou, cheri, m pa ka vle w ban m kòb la, mwen menm m ap degaje m pou m jwenn kòb la pou m bay. E si w pa jwenn li boo? M ap jwenn li. W ap jwenn li? M ap jwenn li. Ah. Depi m di nèg yo sa la, y ap degaje yo pou wè kisa yo pral fè pou yo jwenn kòb la pou yo ban mwen. Y ap ban mwen l, y ap prete m kòb la. Bon, cheri, m ap prete w li. Olye w al prete l nan men patwon, m ap prete w li. Ou pa vle pou m ba ou l, m ap prete w li. W ap prete m kòb la? M ap prete w li, bebe. Men poukisa ou vle si se yon, bon, si m achte yon machin, l ap rantre isit, nou pral fè kòb, se yon machin ki pral travay pou nou, bon, kòmsi ou vle pou se ou k ban m kòb la pou m al achte l? Men cheri, mwen di w sa deja, mwen, ou pa vle l kòm kado, mwen di w m ap prete w li. Wa ranbouse m ni. Ki pwoblèm ki gen nan sa boo? Ke w t al prete l nan men patwon w non pa. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Antouka, m ap rele w, m ap di w kisa m ap fè. Oh boo. E w pa bon m cheri. A vini bee. M ap rele w, m ap rele w, m ap di w sa m fè. Oh, sa k pase l la? Ki atitid li gen la? Boo pa janm ale pou l pa bo m. Enben ok. Kòman w ye la? Se Jenny. Ah, ou pa konn nimewo m, Alexandre? Ok. E ban m di w non. M bezwen w wi, m gen yon pawòl m anvi pale avèk ou, m gen yon bagay m bezwen diskite avèk ou. M just bezwen w. Ou konnen. Lè nou wè n ap pale, lè nou wè m ap ka di w sa m gen pou m di w lan, ok? An pa fè sa. Ou konnen m te di w ke mwen renmen w sèt, men se pa kesyon sa m pral pale avèk ou, ok? Donk ou mèt vin kote mwen paske m vrèman gen bezwen w lè a. Wi. Non, ok, m pwomèt ou, m pwomèt ou se pa ke bagay sa m pral pale. Wi. Di m wi silvouplè. M garanti w depi w vin kote m, m ap di w tout sa m gen pou fèt pou ou. Enben ok, m ap rele w talè mon amour. Je t'aime. Oh! Eskize, n a pale talè. Bonsoir H. Bon, manman drivayèz sa ou menm. Ou pa wont? Kounya e fanm twotwa w ye kounya. Kounya e pa e bò la ou fè skal ou. Sa vle di m pa gen dwa soti lakay mwen la vin pran yon ti lè la tou? Bon, tankou ou menm, se yon dyab ou ye? E lisifè w ye? Sa w pran tifi a w ap fè l la? De ki tifi w ap pale ou menm? De Flò. De Flò. Flò son bebe? Ou pran tifi a, ou zonbifye l, ou telegide l, ou manipile l. Mwen k tout moun sa? Mwen menm gen anpil pouvwa sa w di. Oh, m wont pou ou wi. Mwen k tout moun sa? M renmen pati sa nèt. Ban m di w bagay, Flò la son bebe l ye? Epi menm jan Flò se sè w la, li pa sè m tou? M ka mete l nan move chemen? M ka mete l nan move chemen? M pap janm ka mete l nan move chemen. Lè w ap pran l, w ap mennen l nan pwogram, w ap mennen l bay nèg, sa yon bon chemen? Flò di w mennen l bay nèg? Nou jis soti n t al bwè de byè, kisa k pase ankò? M pa mennen l kay nèg non. Pou l kite strès touye l lakay li a. E lè sa w t ap renmen l, kou w vin nan bò jwenn zo kou l griyen w ap kontan. M wont pou ou wi. Ou wont pou mwen. Tan w gen, mwen k mande tout bagay sa la. M pa mande tout bagay sa. M mande moun wont pou mwen? M mande tout bagay sa? M mande w wont pou mwen? Oh, padon. Epi kisa m fè tou? Pou m ta wont la? Vòlè pa konn wont e fanmi vòlè k konn wont. Ou pa t ap janm wont. Wè si w pa t pi gran, m t ap fann tèt ou a kalòt wi. E sa k rete w Ashley? Pou sa w pa fè l? Respekte manman m. Ou pa bezwen respekte manman m. Epi m gen respè pou sosyete a. Ou pa bezwen respekte manman sosyete a, sa yo ba w pote pou yo. Fè l. Kounya ou tou, kounya ou vin lago, ou vin lago bò lari a. Paske m pa gen kay, m vin bò lari a. Figi manzè menm. Konnen w pa konnen m tande ti pitit. Ou t ap kase tèt mwen. Pa t figi grimas la non. Men m ap ranje kò m pou m lage de ti chòdi nan men l wi. L ap fè grimas. Li t ap kase tèt. Tèt mwen t ap kase. Ashley, lè w wè Jenny sa ou pa konnen tande. Dayè tout moun konnen pou lari a m ye. Grimas la vin kontrarye m konplètman la wi. Epi ou konn yon bagay? M tou di sa. Bon pou dosye Alexandre, tete manman m m ap manje l. Gen bliye pati sa. Wè, granma sa fè m bliye wout kote m prale a wi. Ok, ou konprann sa m di w lan? Menm manman m avan yè mwen rele l. Manman m tèlman ap ban m pwoblèm, l ap joure m, l ap di m yon pakèt bagay. Anfen, mwen m pa wè sa pou m fè nan dosye sa yo mwen menm. M pa toujou di w fò w tounen lakay ou. M toujou di w fò w tounen. Ki rezon k fè w pa ka tounen lakay ou? M de wè Andremèn. Oh, ou wè Andremèn? Ya, mwen Andremèn. Imajine w Andremèn gen 3 pitit. E la l te konn peye lekòl yo, ba yo manje. Lè m al kot Pablo a anlè a, jan m te konn wè Andremèn, byen gra, bèl fanm. M gentan wè nan bèl li. Verite a pa ka kache, men fò m di l. Andremèn fini kounya wi. Andremèn tankou yon kreyon en. M tèlman bezwen Andremèn. Pou wè yon bèl moun, yon bèl fi konsa ou menm. Pablo pa vle wè dam nan. E si Pablo pa t ap plede ba l pwoblèm konsa, m pa t ap janm kite anlè a. Epi lè fini tou Andremèn t ap toujou la ansanm avè nou. Pafwa Andremèn konn pral lakay li. Se mwen menm kòmsi nan pwovizyon yo fè yo, m ap ba Andremèn pou l ale okipe timoun yo. Pablo, ou wè Pablo, e sa fè m rayi l. M rayi l anpil, anpil, anpil. Andremèn ap soufri sou konsyans li, epi mwen menm tou m ap soufri sou konsyans li. Antouka, degaje w pou w tounen lakay ou tande. Non, m p ap tounen anlè a ankò. Ki kote w wè Andremèn menm? Fò w ta fè m wè avè l wi. M ap gentan di w kote m wè l. Poukisa tout bagay w ap gentan di m? M ap gentan di w. Poukisa pou m di w kounya? M bezwen Andremèn. Paske wè pandan m kay matant mwen an la, l t ap byen jwenn ti travay la. Lòtbò pase matant mwen pa gen moun k ap travay. Li t ap byen jwenn ti travay la. Li ta, menm lè l pa gwo, li ta ede timoun yo. Konprann sa m di w lan? Pa degaje w al lakay ou tande. M vle w al lakay ou. M pa pral lakay mwen. Genlè gon bagay ou bezwen fè avè m ki fè w ap plede fòse m al lakay mwen konsa. Kisa? Kisa m bezwen fè avè w la? M pa bezwen fè anyen avè w, m jis vle w al lakay ou. Fò w ale. Kay matant ou pa lakay ou? Non, m alèz kote m ye a. Ou ka, ou alèz men e pa lakay ou. Kite di matant mwen ou di m. Non, non. Matant ou pa manman w non. Non, m alèz kote m ye a. Pa bezwen enkyete w pou mwen. Ebyen sa n ap fè? Ou pral mete m anlè a? Avan yè, m al mete w nan wout, jodi a w mande m sa ankò, e avan yè w pa t menm vle. Oh, sa pa anyen, m gen dwa chwazi di w ann ale jodi a. Tan m renmen lè w ap fè kapris sa yo. Ou menm tou w ap fè kapris tou, w ap pran pòz bon moun ou. Jan polisye gen fanm, renmen fanm, e sitou medam yo konn e pa menm tann yo vin pale avè yo. Medam yo wè, yo renmen, yo renmen chèf, yo renmen chantè. Chèf mwen, m pa ladan l non mwen, m pa fè pati de moun sa yo. Chèf pa m nan, e pou m jere peyi m. Jere peyi w, avèk pou jere medam yo. Sa mwen, mwen, ann ale. Mekanisyen tou wi, paske yo konnen yo gen anpil machin, epi mache pa yo machin yo nan machin patwon. M pa kwè m polisye pou fanm mwen. Polisye m nan e pou m jere peyi m, avèk pou m jere avni m pou fiti madanm mwen tou. E pou jere medam yo tou. Non, pou m jere w. Ann ale mwen, avèk pou jere m non. Angela, wè mesye m t ap di w m pa renmen an, m deteste a, on mizè m ap fè l pase. Oh, kòman sa mizè Fifi? Avan l vin lakay la m fè manje pou li, m pa t la non. M pase pa dèyè, m pran boutèy tabasko m vide nan sòs la. Eh! Sizli? Sa gen e pa sezi. Ou mechan. Oh, bon poko fin tande ou gentan ap di m mechan. Lè fini ankò mwen m voye m pati genlè chak lè l bezwen fè l vin la l ap fè m pati. M siveye l, m pran mayo l, retire mayo a sou li, m pran mayo a. M tchake l, manman m ap gade m nan je, li genlè pa menm byen wè m menm. M tchake mayo a, m fè dizay ladan l pou li. Bon, men l ap fè m ri. Kòman sa w fè dizay la? Twa bagay, bon m di w dènye a. Avan pandan m sot lekòl, m wè manman m ap pale avè l. Bonsoir ma fille. Kòman w pase jounen an? Bonsoir ma chérie. Anfòm? Ou pa di bonswa papi? Poutèt sa m fache, m fè kòlè. Pandan m prale, m wè de soulye l yo atè a, m pase m pran yonn m ale. M kraze. Kounya kisa w voye mesye a lakay li? M kraze boutèy m vide ladann epi m al mete l la. M bese tèt mwen m mete l atè. Pandan m nan douch la, m tande, genlè l pral ale. M tande l ap di, Woy! Woy! M tonbe griyen dan m. Manman m gen, manman m li menm kòm ti sousou, li gentan al gade, sa gen la, sa gen la, ri m ap ri mwen menm, sa gen la. Sa pase toujou, li toujou ap vin la. Gade pou wè, veye m ap fè l, on mizè m ap fè l pase. Tout tan l pa ka kite manman m, m ap fè l pase mizè. Tout mizè k gen sou tè a, li m ap fè l pase. Epi m tande l ap di manman m genlè kay la ante, genlè se mò papa m ki nan kay la. Oh, fò l degaje m met dyab sa deyò. Manman m ap mete m deyò. Kòman sa? E mwen dyab la. Bon, e mwen k ap fè l pase mizè. E mwen dyab la. Bon, Sizli, ban m di w. M te gentan pale avè w deja. M te di w depi bagay la pap touye w, se pou w reziye w avè l. Kwè m te pale avè w, ou pa t tande, M pa reziye m toujou? M pa reziye m toujou? Bon, ou reziye w, poukisa w ap fè mesye a pase tout mizè sa? Li pa bon. M pa. Li wè se piman m ba li, li wè se mayo l m chire e l wè se moso boutèy m met nan soulye l, ebyen m pral fè l pase tout mizè k gen sou tè. Toujou? Antoulèka Sizli. Sa w pral fè l pase, Lili?